Bonjou, bonswa, sa pral depan de nan lè ke w ap gade videyo sa. Pa bliye nou sou chanèl Konekte ansanm avèk lanmou. Jodi a mwen tounen avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi an, m jis vin pale de yon sijè kòmsi, yon sijè ki sansib pou mwen. So, m gen lontan m te bezwen pale sou m te bezwen pale sou sa, m pa t janm jwenn opòtinite. E jodi a m deside pale ansanm avè l. E kijan sinyal pou konnen ke lè yon fi oubyen si mennaj ou e renmen fi. Ok? Sinyal pou konnen si yon fi renmen fi oubyen ou menm si ou renmen fi oubyen si w avèk yon fi, fi a renmen fi, kijan pou kapab dekouvri sa. Ok? Se de sa ke m vin pale nou jodi a. Men avan ke m rive pi lwen, m ap envite w ou menm ki poko abòne sou chanèl mwen an, klike ti bouton wouj lan pou kapab abòne. Epi m ap di mèsi avèk tout nouvo abòne yo. E mèsi avèk tout moun ki te abòne sou chanèl mwen an deja. E mèsi paske nou toujou la pou sipòte mwen. E mwen espere ke mwen toujou pote bèl videyo pou nou, pou nou kapab, pou m kapab fè kè nou kontan. Ok? Ke m renmen nou anpil. Epi pa bliye al swiv mwen sou Instagram, abòne avè m sou Instagram. E non Instagram mwen, m ap mete l pou nou, pou nou kapab wè li, epi nou kapab poze m kesyon sou li, si nou vle di m yon bagay ke nou kapab di m li, ok, nou kapab ekri m sou li. E gen yon bagay ke m bezwen nou konnen, sa m ap di yo la, li pa fòseman verite, li pa fòseman reyèl. Sa m ap di yo la kòmsi, li pa fòseman si w jwenn, e, si w jwenn siy sa yo kay yon fi, fi an oblije lesbyèn, ok. Fi an ka gen siy sa yo lakay li, epi li pa lesbyèn. So, men majorite fi ki lesbyèn oubyen si w gen, nou konprann, ok, li pa fòseman, moun nan pa fòseman lesbyèn. Ja. Ou kab konnen ke si yon fi oubyen si fi ke ou renmen an oubyen ke w ap koutize a oubyen si yon zanmi w oubyen ou menm tou si w renmen fi, premye sinyal ke k ap moute w ap wè ke ou renmen, si w wè yon fi ke li renmen gade videyo, li renmen gade pòno fi a fi oubyen pòno madivin, so sa se yon siy ki pwouve ke ou menm ou kapab lesbyèn ke ou poko konnen. Paske ou ka lesbyèn ou poko konnen, ok. Si w wè ke w renmen gade pòno fi a fi, ou. E dezyèm sinyal ki pwouve ke lè yon fi kòmsi renmen fi oubyen pou konnen si mennaj ou renmen fi, si w wè ke fi sa kòmsi li toujou kòmsi li gen stil gason, li pa fòseman verite non, men sa se yon sinyal kòmsi pou kapab rekonèt sa. Lè w wè fi a kòmsi li gen stil gason, jan lè l ap mache li mache tankou gason avèk si w wè fi a kòmsi yo rele sa yo an medsin kòmsi lè moun nan gen twòp pwojestewòn ok lè sa sa se yon siy ki pwouve ke moun sa li renmen fi e yon lòt sinyal ankò twazyèm sinyal ki pwouve ke yon fi renmen fi li pa vre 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 non ok li pa vre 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 men li se yon sinyal kòmsi lè fi an kòmsi gen zong kout lè fi an kòmsi W ap wè fòm stil de moun sa yo pa renmen mete fo zong. Yo toujou kite zong yo kout, dekwa e ou konnen se yo menm ki gigit yo, ok. Se e yo gigit yo, yo pa renmen ki yo pa renmen kòmsi mete zong long, tou sa. Sa se yon sinyal. Men li pa fòseman vrè. E katriyèm sinyal ankò ki pou fè w konnen ke si yon fi renmen kòmsi renmen fi. W ap wè kòmsi tankou fanm ki kòmsi ki pèse lang yo, kòmsi lè lang yo gen zanno. Sa se yon sinyal ke fi sa li renmen. Gen yon lòt sinyal, men li pa fòseman reyèl non, li pa fòseman vrè, men li se youn tou. Men li pa fòseman vrè, ok. Lè w wè kòmsi zanmi w ap fè jalouzi pou ou. Tankou pa egzanp, si w wè w gen yon zanmi w k ap fè jalouzi pou ou, oubyen ou wè ou menm w ap fè jalouzi pou li, sa se yon sinyal ki pwouve ke ou renmen fi. Nan sans jalouzi a, ban m eksplike l byen. Si, pa egzanp, ou gen zanmi w nan, l ap fè jalouzi pou ou, se paske ou gen yon lòt zanmi ou bay enpòtans pase l, sa a se pa menm bagay. Men pa egzanp, se si w wè ke l ap fè jalouzi pou ou, oubyen w ap fè jalouzi pou li nan sans ke li gen yon nèg, li gen yon, li gen yon mennaj oubyen li gen yon nèg k ap koze avè l, li renmen nèg la oubyen ou gen yon mennaj, ou wè l ap fè jalouzi pou ou nan sans sa. Si w wè l ap fè jalouzi pou ou, se paske ou gen mennaj, jalouzi, jalouzi ki gen santiman ladan l, sa. Se. se paske li renmen ou oubyen ou renmen l ki fè w ap fè jalouzi a, ok. Men si w wè l ap fè jalouzi se paske ou gen yon lòt zanmi ou bay pi enpòtans pase l, ou pi zanmi pase l, sa se yon lòt bagay. Paske mwen menm tou m konn fè jalouzi pou zanmi m paske li gen yon lòt zanmi l bay pi enpòtans pase m, oubyen l pa ret sou mwen, l ret sou lòt zanmi an, oubyen gen yon bagay li di lòt zanmi an l pa di m, m fè jalouzi. Se si ou wè w ap fè jalouzi pou li kòmsi paske l gen yon lòt nèg, ou pa konn kote jalouzi sa soti, oubyen li menm tou l pa konn kote jalouzi sa soti, sèlman li wè l ap fè jalouzi pou ou paske ou gen lòt nèg la. Sa se yon sinyal ki ke di ke li renmen w oubyen li renmen fi. So, li pa fòseman reyèl, ok? So, se te videyo sa ke m te pote sou chanèl, pou nou sou chanèl la. M espere ke nou renmen videyo a, m espere ke videyo sa te pote anpil bagay pou nou. Like videyo a, pa bliye al swiv mwen sou Instagram, m ap mete non Instagram mwen pou nou, al swiv mwen sou li sou Daphne Paul, al swiv mwen sou Daphne Paul sou Instagram. Nou ka poze m kesyon ke nou vle la, epi mete anba kòmantè pou mwen oubyen ekri m an prive e sou Instagram mwen pou nou di m ki pwochen videyo ke nou ta renmen m lage pou nou, ki videyo nou ta renmen m lage pou nou, pwochèn videyo ke m. M renmen nou anpil, ok.